fanmi bèl moun, gwo salitasyon pou nou tout. Byenvini nan nouvo videyo sa ki nan kategori istwa ide. Anpil fwa, pa rapò avèk yon pozisyon kèlkonk yon moun pran, osinon pa rapò avèk yon konpòtman li afiche paske li nan yon sitiyasyon kèlkonk, nou ba li yon tit, osinon pou m pi byen di nou kole yon etikèt sou moun sa. Mwen pèsonèlman, sa rive m, yo di m feminis, yo di m enfliyansè, yo di m. Epi dènye gwoup pral tiye koukou a, yo di mwen se militan. Sa a te fè m ap vin reflechi, m ap poze tèt mwen kèk kesyon tankou, kisa ki militan? Kilè yon moun militan? Èske pa gen de seri de sitiyasyon ou pa ka pa militan ladan yo? M te poze yonn nan kesyon sa yo sou rezo m yo ki te vin mennen kèk echanj, epi m te fè kèk rechèch tou, jiskaske m te vin jwenn repons pou kesyon sa yo e m pral pataje ansanm avèk nou. Nou pare? Nou pare? Nou konnen deja limyè wouj sa m pap ka boule l. Fòk mwen kanpe pou m pran tan m, pou m pran san m, pou m di nou mèsi. Mèsi ou menm ki like, ki kòmante, ki pataje epi ki abone avèk chèn nan. Si w poko fè sa, se moman menm pou fè l. Epi mèsi EJE ki ap ban nou bèl imaj. Mèsi Manmzèl ki kreye vizaj nou. Ok dakò m swe men sa nou ye. Epi mèsi Izyèl Kreyasyon, spesyalman Stepha. Stepha fè pati de Izyèl Kreyasyon ki abiye zòrèy mwen. Nan de twa mo, m ka di yon militan se yon moun ki ap batay pou defann yon ideyoloji. L ap batay san pran souf, san kanpe. E ideyoloji a, kisa li ye? Dapre konpreyansyon m, se yon sistèm de panse ki pou pèmèt òganizasyon yon sosyete, ki pou pèmèt moun k ap viv nan sosyete sa a viv plizoumwen byen osinon viv byen. Men tou, mwen remake militans la souvan gen rapò avèk politik osinon sosyal. Epi tou genyen militan, aktivis, reyaksyonè, se twa tèm osinon konsèp, osinon twa mo ki sanble men ki gen yon ti diferans tou piti. M p ap bay diferans yo, si nou menm nou konnen l, nou a mete l nan kòmantè a, konsa nou youn ap ede lòt. Dapre mwen, pou yon moun militan, premyeman, se li k pou chwazi sa. Ok? Li wè tèl, tèl bagay ki p ap mache, tèl domèn, tèl sitiyasyon ki pa bon, li chwazi defann li, chwazi kanpe pou li. Dezyèmman, e ki gen rapò a premye a, se li menm ki pou pran konsyans lan. Si w pa gen yon konsyans kèlkonk, kèlkeswa konsyans lan, konsyans kòmsi yon konsyans pèsonèl, yon konsyans de klas, pa egzanp, yon konsyans nenpòt sa l ta ye a, si w pa pran konsyans pou di tèt ou, jan sa ap fèt la, li pa bon, fòk nou batay pou li, ou p ap ka janm kòmsi reklame, ou p ap ka janm kanpe antanke militan. Dapre mwen, ou pa nesesèman oblije reklame w kòm militan pou w denonse yon bagay ki pa bon. E se pa paske ou denonse yon bagay ki vle di ou se militan pou sa. E li valab pou tout lòt etikèt n ap met sou moun yo. Se pa paske yon moun fè yon bagay ki bon sou entènèt la, anpil moun aplodi l, anpil moun pataje l pou nou kouri di l se enfliyansè. Se pa paske yon fanm di li dakò, li adere avèk egalite ant fanm ak gason pou nou kouri di li se feminis konsa. Se lè moun nan, li di, mwen menm, entèl, men kisa m ye, men poukisa mwen sa, men kisa m ap defann. Epi lè sa, oke, nou ka di, nou ka bay moun nan etikèt la, paske se li ki deside l, se li ki chwazi l. Nou pa gen pou nou ap mete etikèt sou do moun. Pou m reponn pi dirèk avèk kesyon sa a, yo, gen de bagay k ap pase nan anviwònman w, nan anviwònman imedya w, nan sosyete w, nan peyi w. Si kòmsi yo pa touche w, konnen w pa moun. Bon, ou gen dwa yon anj, ou gen dwa, bon, menm pyebwa yo, yo touche, menm lanati yo touche, paske konpòtman nou antanke imen, yo touche lanati. Men gen de bagay k ap fèt, menm si ou pa militan, menm si ou pa gen yon etikèt kèlkonk, men le ou la è laposwòf fason w ap touche. Videyo a fini la pou jodi a, m espere li te fè nou plezi e mwen espere nou te aprann omwen yon bagay. Pa ezite di nan kòmantè a kisa nou panse de militans e ki diferans nou fè ant militan, aktivis, reyaksyonè. Epi di nan kòmantè a èske sa rive nou deja yo ban nou yon etikèt jis paske gen pawòl nou di osinon jis paske nou gen yon konpòtman kèlkonk. Yo jis gade w epi yo di, yo, men kisa w ye. Epi, pa ezite like, kòmante, pataje epi abone avèk chèn nan. Envite zanmi w, fanmi w, crush ou, mennaj ou, gade tout moun nèt pou fanmi bèl moun ka grandi. An atandan, randevou pou yon lòt videyo. Ciao!